Yè mwen te kriye poutèt tenis de mak mwen te vle genyen an. Men mwen wè yon moun k ap bay Bondye gras san li pa gen de pye. Mwen plenyen dèske Bondye pa t ban m koulè zye kafe. Men mwen wè yon avèg k ap di Bondye mèsi pou yon nouvo jou. Mwen fache lè m gen pou m mache paske mwen fatige. Sepandan, mwen wè yon ti gason k ap fete pa li fè sou yon chèz woulant pou li pa yon chaj pou pyès moun. Mwen gen parès pou m leve, epoutan gen yon lòt k ap lite sou yon kabann lopital ki konekte ak yon machin ki depann de vi li. Si ou gen yon remèsiman pou Bondye sèlman, pase odyo sa a pou yo ka konnen reyèlman kisa nou manke. Nou pa bay valè ak sa nou genyen. Nou prè pou nou fè blag, men nou pa prè pou nou bay Bondye gras pou zanmi nou ak fanmi nou. Pa rete ak odyo sa. Ranvwaye li, ke Bondye kontinye beni w. Papa nou ki nan syèl la, mache andedan kay mwen. Pran tout preyokipasyon mwen. Pwoteje paran m yo, zanmi m, pitit mwen ak tout fanmi m. O non de Jezi, amèn. Si Bondye se premye moun nan lavi w, kite sa w ap fè a. Revoye odyo sa a, chwazi moun pou tout kontak ou ka resevwa yon benediksyon. Pa gen silans Bondye pa konprann, ni tristès ou yo. Pa gen lanmou Bondye inyore, ni dlo nan je w yo. Bondye cheri m, beni moun ki gen mesaj sa e anpil amou pou moun ki fè echanj mesaj sa. Sa chwazi moun ki bay li e zanj nan syèl li yo. Konnen w ap lite pou yon bagay yo di sa gentan pase, pa okipe l. Pa koupe l. Aswè a gen de bagay k ap regle nan zafè w yo. Demen ap se yon pi bon jou. Mwen kite 12 zanj, youn se pou chak mwa. Ou dwe voye l bay 12 moun, mwen menm mwen ekri ladann nan 12 minit w ap jwenn bon nouvèl, fè l avèk fwa, Bondye beni w, amèn.